Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a se yon resèt sòs poul avèk bòy mwen pote pou nou. Gen moun ki rele l donbwe, gen moun ki rele l bòy. Alò, se resèt sa m pote pou nou jodi a. Pa bliye abòne, kòmante, pataje, like pou chanèl la kapab avanse. Ok? Mwen tranpe vyann mwen dabò avèk epis, avèk sèl, avèk pwav. M lave l avèk sitwon. Si w vle al gade, si w pa konn kòman epis la fèt, al gade videyo epis la, epi w ap wè tout esplikasyon yo. Pou w konnen kòman pou w tranpe vyann nan. Ok? Epi ajoute yon ti asid. Ou pa ka fè vyann san asid, bon, l pa bon. Ok? Ajoute yon ti asid, asid prefere w. Si w ap fè l pran koulè, l preferab mete yon ti zoranj si, paske zoranj si a fè l pran koulè pi fasil. Yo vann zoranj si a Etazini, wi. Yo vann li tou ji. Men m pa konn si w jwenn li, ka jwenn li konsa tou, ou mèt achte l konsa. Ok? Manje sa, lè yo te konn fè l lakay mwen, se lè gen, y ap fè manje, epi gen moun ki vini yo pa t konte sou yo. Yo te fè manje a pou 6 moun ki nan kay la oubyen 4 moun ki nan kay la. Epi pandan y ap fè l, gen 3 moun ki vin vizite, gen 2 moun ki vin vizite. Alò, yo pa t konte sou moun sa yo, e vyann nan pa sifi. So, kounye la, yo oblije ajoute 2 3 bòy nan sòs la pou l ka sifi pou pataje ba tout moun ki vin vizite yo, pou tout moun ka jwenn, tout moun ka satisfè, tout moun ka manje. Yo pa oblije ba w otan de vyann si yo pa gen, si yo gen bòy la pou yo met bò kote l. So vyann nan diminye, bòy la ogmante. Epi se konsa yo te konn fè manje sa lakay mwen an Ayiti. Ok? Se pa t yon bagay yo te konn leve maten, yo deside ap fè tout espre. Se te aksidan ki te konn fè yo fè l. Epi, lè m vin Ozetazini, mwen reyalize, yon lè m al kay yon zanmi m, yo ban m yon chicken and dumpling. Epi m di, oh! Manje sa trè familye. Men nou pa t konn manje l konsa nou menm. Yo menm yo manje l tankou yon repa. E ou ka manje l tankou yon repa. Paske li gen tout bagay ladan l. Li gen vegetable, li gen vejetal, li gen vyann, epi li gen farin nan ladan l. Li yon repa konplè. Ok? Sekrè manje sa, se fè l pran koulè a. Si w pa fè vyann nan pran koulè, gou a p ap sa pou l ta ye. Ok? Sa m te manje kay moun blan pa t gen menm gou avèk sa yo te konn fè lakay mwen an. Alò, mwen m pral fè l jan yo te konn fè l lakay mwen. M ap fè vyann nan pran koulè. Vyann pran koulè a, fò w gen pasyans, epi fò w gen bon chodyè. Ou pran bon chodyè seramik oubyen chodyè tankou chodyè Ayiti yo. Ou mete vyann, ou mete lwil ou byen cho, epi ou mete vyann nan ladan l. Ok, poul la tranpe. Epi kounye a, au fur et à mesure, ou ajoute yon ti dlo. Depi nwayo a vin sou kote a, ou ajoute yon ti dlo. Ou wè kòman se mawon sou kote a, ou ajoute yon ti dlo, netwaye mawon yo ak ti dlo a. Se konsa ou fè vyann nan pran koulè. Epi l gen bon gou. Li ba l yon gou espesyal lè w fè l konsa. Ok, epi dlo sa nou wè m ap ajoute a, se dlo m te tranpe vyann nan. Se vyann nan m te, asyèt mwen te tranpe vyann nan, mwen ajoute yon ti dlo nan asyèt la, paske gen rès epis ki rete nan asyèt la lè w fini. So, m ajoute yon ti dlo pou ogmante l. Ok? Epi, kounye la menm n ajoute donbwe yo, of course, ajoute bòy yo, e se li menm ki manman manje a la, ok? Epi, ya, kòm mwen t ap di nou, epi m wè moun manje l kòm manje nòmal, si w abite pou kont ou, ou pa bezwen vini pou ap plede fè gwo manje, w ap fè 3, 4 chodyè manje, ou vini ou fè sèl chodyè manje sa, li gen tout bagay ladan l, tout nitriyan, tout bagay ou sipoze manje, epi li bon, ou bon. Ou gen dwa fè l, ou kite l manje l pou 2 jou. Lè w manje lè l dòmi, li pa gen pwoblèm. Paske manje an tèlman bon, vyann nan tèlman bon si w byen asezone l. Sa se w wè epis m sot montre nou la, se yon epis m pral sòti avè l. M kòmanse itilize l nan resèt yo pou nou ka familye avè li. Si nou vle, si nou ta renmen gen plis enfòmasyon de epis la, nou ka kite yon mesaj pou mwen. Pou lè l soti, li poko soti non, li poko sur le marché non, men l ap soti trè pwochènman. Pou lè l soti, pou m ka fè nou konnen. Ok? Kounye a, m ajoute yon ti pwa, peti pwa. Ok? M ajoute peti pwa. Tout sa e alonje w ap alonje toujou, wi. So, sa, paske akoz de sa, bon, kounye a, se Ayisyen yo konnen, Ayisyen yo manje l ak yon diri blan. Yo manje l konsa, men mwen, m pa manje l. Sa m fè la, se konsa nou manje l, moun lakay mwen. Nou pa ajoute diri blan, nou pa fè kenn diri. Sa se dine. Ok, e tout moun renmen l. Mari m manje 2 plat. Ok, lè m fè l. Men bòy avèk sòs poul la, mezanmi, eseye l, fè m konnen si nou renmen l. Se yon manje ki vrèman bon. Ok, ekselan. Epi se tou.